Salut guys, mwen kontan retwouve nou jodi a. M ap di mèsi a ou menm ki pral banm yon ti tan pou gade videyo sa. Please, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan, like, kòmante, pataje chanèl lan ansanm avèk fanmi w, zanmi w, voye yo vin abòne ansanm avèk chanèl la, mwen kwè ke nou pap regrèt. M ap di byenveni ansanm avèk ou menm ki pral gade videyo sa pou la premyè fwa, ki pral gade videyo nou pou la premyè fwa, e m ap di mèsi a ou menm ki te gentan abòne ansanm avè nou. Nou ka wè m pou kont mwen la jodi an, se sou do kay la m ye. M te monte sou do kay la, m ap pran yon ti van. Pandan m sou do kay la, m gon lide k pase nan tèt mwen. Willy anba a, l ap dòmi. M panse, m di m ta fè yon ti prank sou li, menm ke pa revanj prank li te fè sou mwen avan yè lan, li te di ke m ap pale ansanm avèk dyaspora. M ap fè, m ap pwograme ansanm avèk dyaspora pou m al jwenn dyaspora. Menm ke se pa vrèman revanj prank li te fè sou mwen an m ap fè, men m vle fè ti prank sa sou li. Kisa li ye? Mwen pran ti bwat poud sa. Ti bwat poud sa, mwen di konsa, m ap vide poud la nan men l. Lè m fin vide poud la nan men l, epi m ap pran ti bagay sa, m ap pase nan nen l, ok. M ap pase l nan nen l, lè m pase l nan nen l, li se yon moun ki pa renmen moun reveye l nan dòmi, ok. Lè l ap dòmi, li pa renmen moun reveye l nan dòmi. M pral eseye pou mwen, m ap pase l nan nen l, nan figi l, pou m ka wè, m pa konnen èske li pral pran menm men k gen poud la pou l pase nan figi l, paske se reyaksyon sa m bezwen wè. M pa konn si e li l ap pase, m pa konn si e pa li menm l ap pase. M pa konn kòman prank lan pral pase tou. M pa konn kòman ti tèt prank sa pral pase, ti tèt zen sa, m pa konn kòman m pral jere l. Guys, ede m. Nou pral gade, nou pral jere l. Please, pa bliye, mete nan kòmantè yo, Team Loud. Team Loud. M panse si nou ekri Team Loud, nou ap jwenn plis videyo. E m bezwen omwen 20 like pou ti tèt prank sa. Depi m gen 20 like pou ti tèt prank sa, m ap fè yon prank ki pi mechan sou Willy pou nou. Ok? Jan m di nou an, m pral fè l. Men bwat poud la, men ti, m pa twò konn non yo non. Paske m pa renmen, m pa konn fè mekòp, m pa twò konn non yo. Antouka, guys, ann al swiv ansanm avè m. M prale, m pa konn kòman sa ap pase non. Ann ale ansanm avè m, ok? Kòm m te di nou, se sou do kay la m ye. Se sou do kay la m ye, kounya la m pral desann anba a. M pral desann anba a, e pou m ale pou m wè reyaksyon l. Ann al swiv avè m, guys. Jan m te di nou an, e sou do kay la m ye, desann m ap desann. Ok, desann m ap desann. Ann swiv avè m, guys. Pase men sa nan figi m, men sa. M pran w, m pran w, m pran w cheri. Mwen pran w, mwen pran w, mwen pran w bebe. Cheri ou mèt vini, ou mèt vini. Ou mèt vini. Chita. Ou mèt chita cheri. Ou mèt tou fè yon ti bo mwen. Fè yon ti bo mwen. Epi tou di Team Loud la. Ou mèt tou di Team Loud la devan. Di l ankò, di l ankò. Again, again, again. Again, ale. Ale. Di Team Loud. Team Loud. Epi kisa w ap di avèk fanatik yo? Kisa w ap di yo? Fanatik yo, m fache. Poukisa w fache? Jan m te di n nan, guys, li pa renmen lè moun leve l lè l ap dòmi. Guys, menm ke bagay la pa byen pase, jan m t ap atann li an, e pa konsa l pase. Antouka, m pran l kanmenm. Pa bliye, abòne ansanm avèk chanèl la. Depi nou fè ti tèt prank sa rive a, 20 like, m ap lage yon lòt videyo. M ap lage yon prank mechan pou nou. E jan m di nou an. Guys, e fache l fache paske m te byen pran l nan lòt prank lan. Pa okipe l, m konnen kòman m pral pran l. Guys, gade figi l. Gade figi l, guys. Gade figi l. M kontan lè m di n m kontan, m kontan, m kontan, m kontan. Paske m byen pran misye, misye konnen l fò. M byen pran misye. Ah ah! Ou byen pran. Cheri, m pran w kanmenm. Kounye a m fè w di Team Willy. Non, kòman pou m di Team Willy a? Avan yè m pa t ba w Team ou? Team Loud li ye. Antouka, guys, jan m di nou an, fè videyo a rive a 20 like epi m ap lage yon prank ki mechan pou nou. M ap di mèsi a ou menm ki te gade videyo sa. Adios, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!